Èske w dwe nan fè jalouzi pou fanm? Gen yon nèg ki fè yon kòmantè, li di, Èske li bon pou fè jalouzi pou yon fanm? Alò lè m di jalouzi a, lè w moutre l w ap fè jalouzi a menm. Ok bro, repons lan se non, ou pa dwe nan fè jalouzi pou fanm. E poukisa m di sa? 1, Mwen di sa paske jalouzi se yon siy feblès. Wi, jalouzi se yon siy feblès, paske fanm nan fè w fè jalouzi pou se li ki gen kontwòl relasyon an. Se yon taktik manipilasyon l ye, fanm nan itilize l pou l kontwole w. E dezyèm rezon ki fè w pa dwe nan fè jalouzi, se paske fanm ki renmen w tout bon an, li p ap nan fè w fè jalouzi. Depi fanm nan renmen w, l ap respekte w, e depi l respekte w, li p ap janm mete w nan yon pozisyon pou fè jalouzi. Tande sa epi konprann li. Paske, lè fanm nan renmen w tout bon, gen atansyon li p ap janm bay yon lòt gason. Depi fanm sa wè yon nèg ap eseye ba l bò, l ap tou bay nèg sa limit li, paske l konnen ou se mennaj li, li dwe w sa, li dwe respekte w. Li pa pral nan plede ekri, fè apèl ak yon lòt nèg. Gen kote l pa prale. Paske li renmen w, li respekte w. Se sa k fè w pa dwe janm nan fè jalouzi pou fanm. Kèlkeswa jan w wè l ap aji, rete tèt frèt, obsève, epi selon de jan w wè sa prale, pran yon desizyon. Mesye, si nou bezwen pi fò nan game nan e konnen kòman pou nou sedwi fanm yo, ekri mwen pou ti liv mwen yo. Yo an fòma pdf, sa vle di lè n fin achte yo, m ap voye l sou telefòn nou ba nou.